Lè l fini pitit, fè kòmsi m se yon machann. Kòmsi w achte kredi nan men m epi l ap peye. M ap fè granmoun nan depanse. Ti moun konsa yo depi yo wè moun, y ap depanse kòb. Nou pral fè gwo diskisyon. Kot sa la nou pa ka. Vini pitit, vini, vini. Hi baby! Mwen sal w ap sal kò la. Ah. Oh cheri, ou pot manje a mwen papi. E pa pou sa w pran. E pou manje w pran. E ki endividi sa? M pa konnen non. Se m pa ka ret ou gade pye m fin blanch nan Ki mele pye w fin blanch? Pye m fin blanch nan vin dèyè kòb. E kounye a w chwazi pou vin mete m cho pou kòb an? Hey talò! Ki tralalay sa devan vye bout kay m lwe a? Granmoun m pa pale avè w, m pa nan afè. Si w pa t vle m vin la ou ta peye dèt madanm ou. Li dwe m, dwe madanm ou dwe m, madanm ou dwe m. Sa w achte nan men? Cheri, de twa grenn kilòt, de twa pantalon, m t ap vann sot Panama avè yo pa menm gen non menm. Bon, ok, ok, talè, talè. Konbyen tu la dois? Ou engra. Konbyen kòb m dwe w? Ou pa ka ta, ou pa ta ka sonje paske kilòt ou genyen ou pa konn konbyen yo ye. Ann ale m pral fè règleman avè w. Ou pa ta ka sonje paske 7 grenn kilòt ou genyen. Ou pa ka sonje. Konbyen kòb m ap mande? 500 dola pou l mande l, granmoun nan gen kòb li pa vle debouse. Non, 400 dola m di pitit, n ap konprann wi. Non, 500, granmoun nan gen kòb, li gen bagay nan men l wi. Li gen bagay nan men l, men 400 dola, premye bil w ap bay moun ou pa ka ba l. Enben ok, n ap mande 400.